Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lala Joseph, avoka pèp la. Sa se senkyèm videyo an sa. Si ke ou menm ou gen tps, tps ap fini, oubyen ou gon lòt stati imigrasyon ki pral tèmine, ou bezwen konnen kòman pou w ranje tout afè w an òd san tèt chaje, ebyen ou bezwen konnen sa. Pa egzanp, ou menm ki gen dwa ap lwe yon kay nan men yon moun oubyen ou gen dwa gen pwòp kay ou, kisa ou sipoze fè? Sa ki enpòtan, si se lwe ke w ap lwe, make sure ke ou genyen yon lòt moun ki gen yon stati aktiv imigrasyon nan peyi an, ke ou kapab osi mete l sou dosye sa. Ou bezwen make sure ke ou pa gen pwoblèm avèk moun nan ke w ap lwe kay la nan men ni, you know, travay ke ou bezwen pou kapab fè ladan l. Rete trankil, pa ba tèt ou pwoblèm, pou w pa mete tèt ou nan pwoblèm pou w soti. E osi, si se kay ou, ou vle make sure ke ou toujou kontinye fè peyman sou kay lan. E ankò, li enpòtan ke ou gen dwa mete yon moun ki ke ou fye, ke ou kapab mete sou dosye kay lan. Si ou pa la, oubyen ou ka fè yon power of attorney, kòm mwen te pale de sa nan lòt videyo a, pou w konnen kòman ke moun nan ka jere ni kay lan pou ou menm, si pa egzanp ou pa ta la nan peyi ankò. Yon lòt bagay ki osi enpòtan m ta renmen pale ansanm avèk nou antanke yon manman, ebyen, si pa egzanp ou te gen yon kote ou t ap viv, ou p ap travay kounye a la, bagay yo difisil, ou pa ka rete nan kay la ankò, li pa yon pwoblèm, ou kapab petèt chache yon moun ke ou konnen ki kapab ba w rete lakay li pandan peryòd de tan sa. Mwen vle ke w konprann se yon moman difisil ke li ye nan moman sa, men li pa mande pou pèdi tèt ou, ni tiye tèt ou pou sa. Li oke si ke ou pa genyen kay sa ankò, ou mete tèt ou avèk yon lòt moun pou w al viv nan yon lòt kote, nan yon chanm, pase ti moman difisil yo ansanm, and then lè bon moman an w ap kapab viv. E ou menm, si ou menm se yon moun ke gen moun ki vin lakay ou pou rete, trete yo byen. Paske nan moman difisil sa yo, gen anpil benediksyon k ap tonbe. Si ou ta bezwen èd sou dosye imigrasyon ou, rele nou nan 770 302 1485. 770 302 1485.